Nou retounen yon lòt fwa ankò pou n kontinye avèk seri videyo n ap reyalize nan okazyon mwa Histoire des Noirs lan avèk medam ki dread yo. Jodi a n ap rankontre yon moun, yon jèn atis ki byen koni, ki trè popilè, ke anpil moun apresye, ki se Tafa Mi-Soleil. E donk Tafa gen yon bagay espesyal li fè ak dread li yo li menm, nou pral dekouvri sa talè. An atandan m kite nou pou nou wè epi fè ti pale avèk Tafa, n ap pran yon kout poz epi n ap tounen. Vwala, nou tounen aprè poz la e Tafa pare byen danble pou l al pale avèk tout entènot, tout fanatik Dauphin News yo. Donk, Tafa, ou la avè nou jodi a. Bonjou, kòman w ye? Bonjour Darline, bonjour à toute ton équipe, bonjour à chak moun ki ap gade. Donk, Tafa, gen anpil moun konnen k ap gade la, ki, bon, nou nan tout latè antyè. Pa tout latè, yon ti kal nan latè la. Donk, n ap fè yon ti rale mennen vini sou kiyès Tafa ye trè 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 rapidman paske, Briyèvman, briyèvman, m panse Tafa se yon chantèz. M panse sa se majorite moun yo konn sa. Men se yon chantèz ki travay nan domèn ar globalman paske li fè penti epi li travay nan design asavwa fashion. E li gen 22 zan epi depi 1 an li soti mizik solo li, du coup se Tafa ki gen yon karyè solo ki ap pran chè. Donk tout moun konnen nan ribrik sa, se rankontre fanm ki dread. Anpil moun k ap gade w la ap poze tèt yo kesyon, men poukisa m rankontre w piske yo pa wè dread nan tèt ou? Plis sanble se yon alonj ki nan tèt ou. Donk di nou, Tafa, sa k pase ak dread la? Èske yo koupe? Èske se yon lòt bagay ou fè avè yo? Se fo, se fo. E kot dread yo? Dread yo anba alonj lan. E m pa konnen, m t anvi chanje look, ou konprann, epi m fè ti chanjman. Men poukisa ou pa fè look la avèk dread la? Ou oblije met yon bagay sou li. Non, se jisteman sa, si w anvi chanje look, se pa kòmsi jan m anvi chanje coiffure, oubyen m al nan studio m fè interlock, paske ou konnen nan koze dread la, gon pakèt tralala, fò w fè interlock, fò w pran swen yo, lave, tout bagay sa yo pike, se yon pakèt mo. Pwosesis la long. Egzakteman, ki nan pwosesis koze dread la. Donk se pa t totalman sa, se te vrèman fè yon lòt bagay ki pa okenn rapò petèt avèk dread la. Donk ou menm ou chwazi mete alonj la. Donk ou pa t panse se yon bagay ki te posib pou gen dread epi pou mete alonj la? Wi, se posib, wi, se posib. Bon, anfèt, m te konnen l te posib, men m potko eseye. Epi resaman, mwen ale kote yon zanmi ki gen estidyo, epi mwen di, a, men ti da, e an nou fè sa, epi m eseye mwen menm, epi li menm tou e premye fwa, epi nou just eseye, epi nou wè l bèl, epi nou kontinye. Donk ou t al bay yon moun fè eksperyans sou ou. Wi, se zanmi m. Tu as été cobaye pour faire ça. E se te mal pase? Yo t ap mal pase. Yo t ap mal pase. Se mwen menm ki te gentan eseye moule l, m wè kijan l ap soti, m fè yon très, m fè a, ok. Omwen on a une idée de kisa l ap, kijan l ap ye, kwa sa pral. Men èske w ka fè yon lage cheve a pou moun yo gon ide de kòman li ka ye nan tèt ou? Pa bezwen lage l non, men se pratikman sa wi. Wi, la yo wè tèt la mare, mentnan fò te ka gon yon ide pi laj de. Ok, kounya la, ann ale nan, tout moun konnen, te konn wè w lè dread lan, ou te gen ti très vè, tanzantan ou chanje koulè, jiska prezan n ka wè ti très vè yo la anba très blan yo. Mentnan, kijan la petite Tafa, entre guillemets, pa vle moun yo al manje paske m di petite Tafa, te abouti avèk lide dread la? Nou konnen ou te nan fanmi kretyèn, alò, ou toujou nan fanmi kretyèn, ou jis chite. Wi, manman mwen toujou kretyèn, nou pa chite. Donk, pale nou. Pa renmen mo chite a. Pale nou on ti kras sou pwosesis dread lan e kijan sa te ye pou ou, èske se te yon desizyon ki te fasil kont teni de tout presyon nou ka di sosyete a mete sou moun ki dread, se kounye a yo kòmanse ap eseye aksepte sa men l ap difisil pou moun di ke fè ke se pou li menm te dread fasil, ou ka konte sou dwèt ki valè moun ki dread jan fasilman san okenn presyon familyal, nan zanmi, okenn presyon travay, kèlkeswa nenpòt domèn nan, dread se youn nan bagay ki fè bizarman ki sou pwòp kò w epi ki enfliyanse, ki gen kapasite pou l enfliyanse travay ou, relasyon w avèk fanmi w, pèsepsyon ke moun yo gen de ou, menm gen yon idantite ke w ka pèdi imedyatman ke. pou dread la, paske toujou jan w t ap di an, w ap wè depi moun nan dread, se dread la. Tankou menm non ou prèske pa genyen, ou konprann? E kòmsi w ap wè ke yo gen tandans pran w pou sa w pa ye. Paske se tankou yo gen yon sòt d'atribisyon ke yo fè avèk moun ki dread. Se tankou gen de adjektif, a, depi moun nan dread la la, ou bèl. Alò ke, bon, entre guillemets, nou konnen trè byen ke majorite moun konn fè yo a vès. Men, e, se plizoumwen sa. Mentnan, pou mwa, sa a ete difisil paske, m p ap ba w manti, e, bon, mi pa t ap janm aksepte dread kanmenm. Men sa k fè, o debi, oswa pou konnen gen plizyè tip de dread. Gen dread nati, gen dread fashion, gen ti dread pikliz yo, sister locks, paske se tout yon chan, paske ki vrèman anpil nan koze dread la, paske se bagay ki trè vas. Epi mwen menm, kòm mwen te konnen ke parèt tout dread la pa t ap vrèman choke paran m, m te kòmanse pa fè dread nati. Dread nati a, se li menm ke ou just kite avèk cheve w, ok, epi cheve w li menm li fè vrèman wout li vle a. Ok, w ap wè gen kòmsi gen de dread nati ki soti grès, men genyen tou ki just soti anba. Se vrèman natirèlman sa chemen cheve w deside pran. Donk se konsa m te vrèman kòmanse, paske m pa t renmen moun ki ta pral parèt avèk dread yo tou fèt. Ka paran m, dèyè m avè manmi, epi sa pran dè mwa li pa janm rann li kont si se dread m ap dread, paske nan tèt pa l se yon afwo, paske lè m kòmanse avèk dread nati a, li wè ke m just kite cheve m toujou alè, epi m just ap pran fòm, li pa janm rann li kont si se dread m ap dread jiskaske n al kay yon moun epi m konnen li gen pwoblèm tout kote. E ke fi a di, non mais c'est des dreads qu'elle porte là. J'étais genre, elle m'a eu. Epi, vrèman, vrèman, m di dread, dread pa konn fè sa. Li di wi, se dread li dread, sof ke yo poko long. Mwen kwè sa paske sa fi a rele nati dread. Dam nan, li te vrèman konnen plizoumwen tout sa ki anglobe koze dread la. Epi lè l di sa, se lè sa ke yo rann yo kont ke cheve m pa afwo, ke se tout anba gentan mare, ke li dread. Nòmalman, etant ke sa a fè le choc de la journée, plizyè semèn aprè. Sof ke lè li rann kont se vrè ke ok, li pa deside koupe dread la, li di l ap veye si m ap veye l ap koupe yo, tou sa. Lè l ap va sou koupe yo, li just di, enben ok, kòm omwen ou vle se dread la pou dread, omwen penyen yo non. Kounye a ki vin bay ke m antre nan dread fashion nan li menm, ki mande pou ale nan studio chak 2, 3 semèn pou ap pran swen cheve w, w ap fè sister, bon, kòmsi w ap fè interlock, w ap pike cheve w, w ap fè yon pakèt bagay kòmsi ki pou pèmèt ke cheve a li menm li vrèman rete kòmsi nòmalman an sante. Donk, talè a ou sot pale de dread la kòm yon bagay ki enfliyanse tout lavi w, tout karyè w petèt. Èske ki ou menm, ki jan enfliyans sa ye pou ou depi lè w ap fè dread la? Ok, youn nan premye bagay ke, youn nan premye enfliyans dread la te genyen se pa rapò avèk pèsepsyon moun yo genyen de ou. Paske nòmalman, nan katye ke mwen leve a, yo te konn pike cheve si yo, jan yo rele l la, men yo gen baton cheve, bagay sa yo. Donk yo pa ta imajine, paske mwen lòt bagay ki ankò, se ke moun yo gen tandans atribiye dread la avèk yon moun ki gen cheve ki grenn. Bon, sa se vilgèman palan, jan pou nou di l la. Ok? Yon moun ki pa te ka fè sa, m pa fè dread paske m pa gen bèl cheve. Bon, sa moun yo rele bèl cheve a. Ou konprann? Donk sa se tout yon lòt deba. Epi m fè dread paske m anvi dread. Nenpòt jan cheve m te ye, m dread. Ok, donk premye enfliyans ke sa genyen, se te vrèman sou pèsepsyon moun yo gen de mwen. Paske m sonje ke youn nan kòmantè ke m te resevwa, se te bò kote yon manm nan fanmi m ki te di ke, ok, ou pa wè l dread kounya, e tatou a dèyè, e piercing nan dèyè. Bon, jiska prezan mwen ke m pa pèse piercing nan dèyè, èsi se tout yon lòt seri de bagay ke moun yo tou yo atribiye a yon karaktè, kòmsi yon karakteristik de moun byen, byen, byen defini. E se te pou di, kòmsi se te pou di ke, ok, depi w wè li fè sa yo, se jan li pa yon moun ankò, ou konprann, li pa konnen timoun ki, li pa pitit ke n te leve a ankò, de bagay konsa, li pa timoun ke nou te konnen sou katye a ankò. Donk se de bagay, epi se la, kòmsi ke nou toujou ap di tèt ou, non mais c'est quoi le rapport entre mes cheveux et la personne que je suis à l'intérieur de moi? Ok? Paske m pa wè pa ki mwayen ke si m dread la, pou m ap di ke sa, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, sa yo dèyè. Se de bagay ki kòmsi ki pa fèt nan menm kad avèk dread la, paske se de bagay ki sou kò ou, men ki gen de lòt enfliyans sou tout domèn de lavi w. Donk mwen twouve sa, mwen twouve sa vrèman absid. E, m p ap ba w manti, pwòp fanmi m te pran di tan pou ke yo te aksepte ke se toujou la menm pèsòn malgre ke dread. Se vrèman, se tankou se te vrèman yon lòt aprantisaj pa rapò avèk tan ke yo ap pase avèk yo, pou yo rann yo kont ke, ok, y a pas de changement, se toujou la menm fi, ou konprann? Donk sa se yon bagay osi ki absid. Ok, donk ou menm ou te fè chwa a, ou te fè chwa a pou dread la, men aprè m santi ke ou te deja dakò ak pwòp tèt ou ke ou vle dread. Men aprè ke ou fin fè dread la pa rapò a feedback fanmi an, m gen enpresyon ke ou gen tout yon efò, tout yon machin pou mete an branl pou rive fè yo aksepte, yo aksepte w. Bon wi, ou pa gen le chwa, ou oblije, paske de tout fason, se tankou ou rantre nan yon total bezwen de pwouve yon bagay, ou konprann, de montre ke ou toujou menm moun nan, alòske se totalman absid, m pa gen pou m pwouve ke m se yon bon moun, m pa gen pou m jistifye ke m se yon bon moun, jis paske j'ai une coupe de cheveux qui ne vous plaît pas. Ou konprann? E se menm pa rive nan nivo qui ne vous plaît pas non, paske youn nan bagay ke m te remake, youn nan bagay ke m toujou remake lè paran m ap pale de yon seri de bagay tankou dread, piercing, tattoo, de bagay konsa, se ke oh, dans le fond, e mwen panse w ka remake sa pou de lòt moun tou, se ke dans le fond se pa sa ki deranje yo vrèman, men se jan les autres ils vont dire quoi, se jan legliz elle va dire quoi, ou konprann, asosyasyon ladan li va di kisa de pitit li a ki dread, alòske o fon, manman w konnen li renmen w byen e ke ou pa, ou se toujou pitit ke se menm pitit ke li leve a avèk les mêmes valeurs qu'elle t'a inculquées. Ou konprann? Donk la moun nan rantre ke se moun sa ki renmen w lan rantre nan total e sa lòt yo pral di, jis paske ou gon kou cheve ki pa menm, pa menm di ki pa menm fè li menm plezi non, se byen plis ke sa, se ki pa fè yon lòt moun plezi. Paske youn nan bagay ke m fini pa konprann au fil du temps, se ke nos parents, konsi menm si w wè konsi yo ap rele dèyè nou pou de chwa ke nou fè, o final, si toutotan chwa a li pa vrèman mete ke si valè ke yo te enkilke nou an, egzakteman, pran konsi an dezakò, onètman, kèlkepà yo pa gen pwoblèm avè l. Men se toujou entèl nan travay mwen an, kisa l pral di, entèl ki nan legliz la, kisa l pral panse de pitit mwen an, epi se tout se tralala. Ok, donk li pa yon sekrè, li pa yon nouvote pou nou pa rapò a tout prejije yon moun ki dread ka resevwa nan sosyete a, swa nan travay li, swa kote l pase, oswa de pwomosyon oubyen de privilèj li ta ka jwi e ke li gen konpetans pou sa, men pa rapò a dread la, yo ekate l de sa. Donk, nou wè sa avèk anpil lòt envite e Tafa vin konfime pou nou, ajoute sou konfimasyon nou. Donk, n ap pran yon ti poz, epi n ap tounen aprè pou n kontinye deba ansanm avèk Tafa. Nou la, nou te jis ale pou yon ti tan, nou retounen, pou tout sa ki pa t vle wè nou. Ok, la, Tafa, nou konnen ke prejije yo anpil. Nou pa bezwen mande w ki move tretman ou jwenn apati de dread la. W ap jwenn anpil pou ba nou prejije yo. Mentnan, se ou menm ki privilèj, ba nou petèt yon grenn ou santi on fwa nan lavi w te jwi paske w dread. Pa di m pa genyen non. J'espère qu'il y en a pas. Alò m te fenk ap dread anfèt, ke m e. Mwen te nan peryòd afro a. Men cheve a te gentan fè parèt, paske moun ki dread yo ta konn sa. Se moun ki pa konn bagay nan dread ki pa konn sa, se yo atenti sitou nan depi bagay dread bon bagay. Ou vle, ou vle, ou vle, ou vle. Paske m sonje ke m ta di w m monte machin k ap fè fò lè, e sa nan epòk sa epi m al peye machin nan. M al peye machin nan epi w ap wè kòmsi m ta di w, m di bagay tou, se ki kòmsi m ta di w bizaman, ou gen enpresyon, m pa konnen, m pa konn si se pè moun yo, si se yon pè ki vin mete krent pou ou kay moun yo, men antouka se bizè. M pa panse a ki pa twò privilèj non. Vu ke m pa menm si m pa twò nan lari a tou. Donk gen de bagay m pa vrèman viv. Sinon, m konnen ke gen de estidyo ki toujou renmen y ap kwafe m tou sa, san pwoblèm. Donk, si m byen konprann, moun yo nan machin nan di w ou pa bezwen peye paske w Se pa moun yo, chofè a. Chofè a? Ou di lè w desann, lè w desann chofè a di w kisa? Ya, bon djòb la, respè. Ou toujou reponn sa, respè. Respè, respè, li te jan timid, donk. Ok, ou sot di nou ke gen anpil estidyo ki renmen lè y ap kwafe w, sètadi ke ou pa gen yon estidyo fiks oswa. Wi, genyen, oh, anfèt, avan m te konn fè nan plizyè estidyo, men depi kèlke tan, mwen gen de zanmi m ki gen estidyo, e. m se dread, dread lòt la li. Se yon zanmi mwen ki ale nan estidyo yo, ki trè byen, ki renmen dread yo. Paske m renmen lefèt ke lè moun ap fè yon bagay, m renmen lefèt ke si moun ap fè yon bagay, li renmen sa l ap fè a. E se de moun ki konsa, yo vrèman renmen sa y ap fè a, se de moun ki dread tou, menm pitit yo dread, yo renmen sa y ap fè a, donk depi bon ti tan, se yo menm. Donk pale nou un peu de routine capillaire ou. Kijan, chak kilè ou pran swen yo? Bon, konnen mwen gentan di w, donk sa toujou poze pwoblèm, men obligatwaman, m pa ka kite mwa pase. Donk w ap wè, lè m gen tan se chak 2 semèn, men si m pa gen tan se chak mwa. Pou interlock se ka rive chak 2 mwa, paske se chak lè, interlock sa se chak lè cheve a pouse, li gen repous, epi pou ale repenye, pou rale cheve a ankò, pou resere l, epi pou la menm bagay sa, cheve a repouse, resere, repouse, resere l, ki pèmèt ke cheve a li toujou ap pouse, toujou ap resere. Sa vle di ou tankou ranmase cheve ki pouse yo epi ou bay espas, kòmsi ou bay posiblite pou yo pouse ankò. Sa se interlock la ke m fè anviwon chak 2 mwa, mwa edmi max. Epi kwafi la li menm, m p ap ba w manti, se chak lè m kapab. Nòmalman m ta sipoze penyen chak semèn, men m pa gen tan, m toujou nan monte desann, so, epi bon mwen mare tèt mwen tou, donk sa li aleje tach la. Donk men depi m gen tan se chak 2 semèn. Si m gen tan. Kisa ankò? Epi gen pike a, pike a se vrèman chak lè cheve a merite l, men se bagay ou fè vrèman mwens lan, sa vle di ou ka fè l sou 6 mwa, se bagay ou ka fè 2 fwa nan yon ane, pike. Men se vrèman gwo stad la, se bagay ou ka fè, li pran tan tou, se bagay ou ka fè chak 6 mwa, ou ka fè l yon fwa nan ane a, 2 fwa, depandaman de ki tip cheve moun nan genyen, paske gen cheve ki merite plis swen ke lòt pa rapò avèk jan yo devlope. Mentnan, w ap mache yon kote, oubyen ou avèk yon gwoup zanmi w, ou devan, gwoup la dèyè, de gwoup zanmi ki abitye avè w, ki konnen w trè byen, epi w tande, Dread la! Kijan w resevwa feedback sa? Kijan l rive sou ou? Èske w renmen lè yo rele w Dread la oubyen w twouve ke se pa byen ditou, ke moun nan konn non w epi li deside pa rele w nan non l, rele w Dread la? Si moun nan konn non m, l ap nève m. Ok. Di sa pi fò pou mwen. Men si moun nan konn non m, l ap nève m. M pa Dread la. Se Tafa, yo konnen m se Tafa, pa ka rele m Dread la, Dread la, Dread la. Epi kisa ankò? Pa kont gen youn nan kòmsi youn nan bagay ki genyen tou se ke youn nan tandans ki genyen, yo toujou panse yon moun ki dread nesesèman fimen. Majorite ka. E bon jiska dat m pa fimen, sa pa ko tante m. E sa rive deja ke m nan yon espas avèk yon gwoup zanmi, ke se jan se te avèk d'un ami qui est très cher à moi, epi m ale, nou plizyè nou ale nan yon restoran, epi nou envite pou nou chita, n ap manje, bagay sa yo. Epi kòmsi, kòm se fèt mwen, se tankou se mwen menm ki zanmi w lan, men kòmsi ou envite l, ki pa vrèman zanmi, kòmsi se pa konsa, epi m ap fè konesans avèk de lòt moun ki zanmi pa rapò avèk grenn zanmi ki pwòch mwen an. Epi gen youn nan yo ki rele m akote, epi di m kibò li ka jwenn weed. Mwen jan, hein? Li mande m, wi, kibò m ka jwenn weed la, bagay sa yo. M di, sa se mwen mande. Non, c'est sûr que ou pa ka pa konnen. Sa te choke m. Kouman m fè pa ka konnen an? Kijan fè se obligatwaman mwen menm ke ou chwazi mande? Je suis pas censée connaître tous les coins de Mentnan kòman l reyaji pa rapò a sa? Epi m di l non. M si ke misye panse manti w ap ba li. Wi, li panse se manti. Li vrèman panse se manti. E sa rive m 2 fwa. Sa rive m 2 fwa. Sa rive m avèk jenòm sa. Epi lè m di l non, atèl pwen m di konsa w pa ta fè yon ide, se mon ami, se li menm ki ta ka di w, paske se èl ki fimen. M di l non, zanmi m pa se li menm ki fimen, paske se nan lè cheve koupe, epi se te jan, oh Seigneur, m oblije ap pran ti pwa sa jis paske m dread. Non men serye, e se a 2 fwa. Bon lòt fwa menm m te monte yon moto, chofè moto a depyasiade, mwen fimen. Li di non, li di m wi, e menm si je w pa wouj, menm si w pa gen karakteristik, epi li tèlman ap agimante ke w wè se yon moun ki, se jan li kwè nan bagay, epi gon kote k rive m just di ah m pa gen pou m ap, kòmsi youn nan bagay ke m pa renmen fè, se ap eseye demanti yon moun alòske m gentan wè ke gon bagay ki nan tèt mwen ki definitif. M di wè, m ap ba w yon sèvis, m p ap pale sou sa avè w ankò, paske sa k nan tèt ou a, li gentan nan tèt ou, ou jis bezwen m di w wi, pou w kapab konfime, so rete avèk sa k nan tèt ou a, mwen m ap rete avèk sa ki nan tèt pa m nan. Li di m antouka, menm si w pa di l, mwen m konnen ou pa ka pa fimen paske pa gon dread ki pa fimen. What the fuck? Ki lojik sa? Sa vle di moun yo gen yon ta dide ki byen fèt nan tèt yo. sou sijè a, men bon. Ok, èske tout e bagay sa yo ke ou sibi pa rapò a dread la pa konn ba w pafwa anvi pou di a m ap koupe? Non, pa vrèman. Sa poko rive. Ok, mentnan èske w gen yon konsèy pou de moun ki ta anvi dread e ak tout sa ki mache avèk dread la? Ou konnen, Monchè! Ki ezite, ki ezitan ou ezitant, kisa w t ap Monchè, anfèt, gen, sonje lè foli dread la te tou nèf. Epi gen youn nan moun ki pi pwòch mwen yo ki dread poutan, ki te defann mwen dread. Bon, si se pa defann jan il veut pas, men se jan si w pa pare pou wè ki tout sa sa enplike an tèm de responsablite, an tèm de asime tout bagay sa yo, yo tounen ke w fè yon koze. E chak lè m di, a m prè, m prè, m prè, yo toujou ap mande m ban m yon rezon ki valab pou m di wi. Jiskaske m leve yon bon jou epi m poze. Paske kèlkepà, m konnen ke li te gen rezon, paske se avèk lè m se lè m fè dread ke m rann mwen kont de sa. Nenpòt moun ki vin, ki anvi dread, m di yon bagay ke m ap di w se ke ou pa ka leve yon bon maten, ou di w ap dread. Sinon, kòm gen alonj yo kounya, met alonj an atandan. Men vrèman dread la, kòmsi ou pa ka leve yon bon maten w ap dread. Se vrè ke pou sèten se pou koupe cheve, men pou tout moun ki pa genyen l lan, se pa kilti koupe cheve. Pou twa, se leve w leve pou anvi dread, menm jan pou de lòt moun se de lòt rezon, tankou mwen menm se pa sèlman pou anvi dread ki fè mwen dread nan tèt mwen, se paske se tout yon senbòl ke sa reprezante pou mwen de tout yon konba. Men ke si, menm si pou yon moun, pou ou menm se ta vrèman just anvi dread, konnen ke li p ap janm le ka pou le rès de la sosyete. Epi, donk, ke si nenpòt moun ki anvi dread la, si w poko mezire tout sa sa enplike, e pito ou pran le tan, ou pran le swen pou mezire l, epi gade èske w ap vrèman kapab asime tout sa, èske w ap vrèman kapab ankese, epi avanse. Epi se vrèman mezire anje yo. Ou vle dread? Ok. Men mezire anje yo. Paske tu as beaucoup à perdre. Mwen panse pi gwo bagay ou ka genyen pou genyen an se le fèt ke l ap fè ou menm plezi e se byen. Mwen panse se pi gwo rezon pou nou ta anvi dread se paske l ap fè w plezi. Pwen. Ok? E men malgre tou, gen eseye gade tout sa ou ka pèdi, de privilèj, fonksyon, tout bagay sa yo. M p ap ba w manti, dèfwa m gen enpresyon le fèt ke m atis la li vrèman fasilite m latach antanke fanm ki dread paske imajine w ke gen de kote ou pa ka travay, ou pa ka si, ou pa ka dat. Donk, se totalman sa, mezire anje. Ok, nou sot tande Tafa ki pote yon mesaj toutafè diferan de lòt mesaj nou tande dènyè fwa yo. E se mezire anje yo, pran an kont tout sa ki ta ka ale de negatif avèk dread la, si w pa prè pou, poko prè pou asime yo, bay vag. Fon poze, epi lè w santi w kapab, ya. W a anbake. Lè w pare. De toute façon, c'est ce qui te fait bien. Si w poko pare, pa rantre. Si w poko pare, pa rantre. Donk vwala, se te avèk nou Tafa, ki fashion 2 fwa, ki gen dread fashion nan, men ki fashionize dread la nan tèt li. Donk, n ap di Tafa mèsi. Mèsi paske w te dakò akòde nou ti tan sa a. E se lakay li nou ye la, bèl ti dlo sa yo dèyè nou yo. Donk, n ap toujou bay moun yo randevou yon lòt fwa, yon pwochèn fwa. E petèt sou menm ribrik la oswa nan yon lòt ribrik, men se si ke se ap toujou avè m. Donk, tchaw tchaw, a byento, mèsi Tafa.